Wi, zanmi m, nou wè ke jodi a la ke responsab DDO a te fè yon envitasyon a popilasyon an pou te envite yo vin asiste nan yon rankont kote ke yo t ap plase yon responsab udmo. Donk, nou tande anpil bagay ki di. Donk, prezans polisye udmo sa yo, kisa ke li menm li reprezante pou ou nan kominote a? Nou menm nan kominote a, se nou apresye prezans polisye yo, espesyalman udmo yo, avèk yon kè kontan, avèk yon akèy chalerez. Paske pou kisa? Nou gen plizyè ane n ap soufri nan kesyon sekirite. Epi nou konnen kisa k te pase lendi dènye, epi menm lendi a, nan madi, DDA, Direksyon Depatmantal Latibonit Polis lan deside vin enstale lapolis nan komisarya sa a ki te fèt depi sou fe prezidan Jovenel Moïse, nou konnen ki mouri, men ki pa t janm gen polisye. E se sa nou te fè yon lojik. Nou di gen de bagay ki fèt e ki te kapab di vin yon obstak pou nou epi ki vin yon benefik pou nou. Pou ki rezon? Nou te ka gen anpil moun mouri, nou te ka gen anpil moun viktim, men chans pou nou, aksyon an fin pase, otorite polisyè yo di non, yo pa ka kite popilasyon Latibonit lan soufri, ebyen yo vin enstale udmo yo. Se avèk yon kè kontan, avèk yon jwa nou e la jodi a pou n ap asiste sa k fèt la. Se kòmsi m ap di w, kòm yo di Jezi Kris se pou l vini, bon pou nou menm se Jezi Kris ki desann. Paske mwen m klè avè w, lè w se moun Mowopè oubyen w ap travèse pou al sou Gonayiv, fòk ou gen yon moun w ap rele detanzantan. Oubyen si w ap vin Mowopè, fò w ap tann 8 è di maten, 9 è di maten oubyen midi pou vin lakay ou. Si w gen yon moun ou gen yon pwoblèm sou Senmak oubyen w Pon Sonde, ou pa ka travèse vin chèche l Mowo nan espas 4 è, 5 è di maten. Fòk ou tann li byen ta, solèy fin leve pou vin chèche l. Se avèk yon kè kontan nou resevwa l. Nou di w mèsi. Di nou non w ki an li. Gelò Ferradè. Ok, dakò.